Antanke sakrifikatè, Jezi, Bib la di konsa l travèse le tabernacle le plus parfait. Se pa sa k te fèt avèk men òm, men sa k fèt yon fason espirityèl. Seyè, nou ba w aksyon de gras. Mèsi paske w pa onore pawòl moun di. Ou toujou sansib pou onore pawòl ou. Bib la fè n konnen, Senyè Dye, gon vwa k pale nan syèl la pandan Pyè, Jak, Jan ap fè yon eksperyans sou montay la. Prezans Bondye desann e gon nyaj ki kouvri nèg yo. Yo tande yon vwa k di, Celui-ci est mon fils bien-aimé, c'est en lui que j'ai mis toute mon affection. Écoutez-le. Sa vle di toute mon affection. Lamou mete, alelouya, pou resevwa lòm, li anndan Jezi. Toute mon affection, la guérison, li anndan Jezi. Toute mon affection, la paix, la joie, la vie, la santé, li anndan Jezi. E sa fè Jezi antre nan tanp la, li pran woulo liv la pou l di, Oh, l'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi. L'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. Seigneur Dieu, n ap mande w kounye a, wè dewa, touche Dieu fidèle, au nom de Jésus. Si gen moun ki malad, se mande pou touche yo. Oh notre Dieu, nou deklare gerizon, paske w di nan pawòl ou a dewa, si sèlman nou gen lafwa, Dieu fidèle, tankou ti grenn seneve, nou va pale a montay yo, yo va obeyi. E Seigneur Dieu Tout-Puissant, ou di wa dewa, vous recevrez une puissance, et le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Seyè, antanke temwen, Dieu fidèle, nou la pou n fè, amèn wi, sa w ka fè, nou la pou n reprezante w. Bondye Tout-Puissant, Seyè, wa dewa, nou mande Dieu fidèle, se pou w ouvè pòt syèl la. Gen moun ki la, Dieu de gloire, ki kontribiye nan sa k ap fèt la, men yo malad. Se n ap mande w pou touche kè yo. Seyè, touche moun ki fè sik. Doktè, Dieu fidèle di, sik pa ka geri, men nou di nan Jezi, li posib. Seyè, li posib. Tout demon ki t antre nan san, amèn wi, ki t antre nan ADN moun, Seyè, pou ba yo, Dieu fidèle, sik, nou deklare pou yo ekstèmine. Seyè, Dieu fidèle, piske Jezi se dlo lavi a, sik fonn nan dlo. Alelouya. Seyè, mande pou gen dlo. Amèn, amèn, amèn. Seyè, alelouya. Sik fonn nan dlo. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Seyè, amèn, wi. Papa n ki nan syèl la, Seyè Dieu Tout-Puissant, Seyè, piske dlo a, li ka fonn sik, Seyè, n mande kounye a, e pou dlo a desann, tout moun ki te fè sik, se pou yo geri. Seyè, gon sèvitè k avanse la, wi, gon frè l ki malad. Misye di m li kwè, e pa li k malad la. Frè a pa la, li lakay li. Alelouya! Seyè, menm jan an, amèn wi, chèf lame women an te di, Seyè, si w sèlman pale, etanke pechè, pécheur que je suis, ou pa ka antre lakay mwen. Si mwen menm, si moun ki jwif yo, yo pale w mal lè w antre lakay yo. Seyè, m son, amèn wi, m son payen, m son women. Ou pa benyen antre lakay mwen. Ou mèt sèlman pale. Seyè, e sèvitè m nan ap geri. Bib la di, Seyè, amèn wi, menm lè Jezi pale a, a lenstan, nèg la resevwa gerizon. Bondye Toupwisan. Seyè, n ap mande w dans le nom de Jésus, Seyè, pou geri, geri chak moun ki la. Bondye Toupwisan, Seyè, wa dè wa, gen moun ki malad nan san, gen moun ki malad nan kè. Seyè Dye, gon mesye ki di m, e nan senti li malad. Seyè, gen youn ki di m, Dieu fidèle, e pèsekite l pèsekite. Seyè, Bib la di, wa dè wa, Seyè Dye, ou bay lapè. Je vous laisse ma paix. Amèn wi. Se n ap mande w pou bay lapè. E Bib la di, wa dè wa, ou ban n pouvwa pou n mare, ou ban n pouvwa pou n lage. Anben, Seyè, nou lage tout moun ki te mare, tout moun, Dieu fidèle, ki te malad. Nou pwononse la guérison. Seyè, mande pou geri tout moun ki te malad. Paske Dieu de gloire, nou kwè ke w gen kapasite pou fè l. E se tout kote vwa n ka rive, nou lanse gerizon nan lè a. O Bondye! Seyè, m beni lè a. O, m kreye atmosfè a. Seyè, m soufle lagerizon. Nan lè a, m soufle lagerizon. Seyè, m beni lè a. Tout moun ki, amèn, wi, respire lè sa, se pou yo geri. Si yo te malad nan san, si yo te malad nan zye, Dye de glwa, se pou yo geri. Seyè, tout moun ki fè tansyon, o notre Dieu, nou deklare se pou yo geri. Tout moun ki malad nan sèvo, gen moun ki malad nan tèt, gen moun ki malad nan kè, se aswè a, an verite, gen gerizon, Dye de glwa, ke w ap simaye, paske Dye de glwa, m konprann dam nan, dam nan Dye fidèl, ou di dam nan konsa, amèn wi, m pa gen pen pou lè brebi pèdi d'Izrayèl pou m pran ba chyen. Dam nan di konsa, anben Seyè, yon chyen, amèn wi, manje miyèt ki tonbe anba tab mèt li. Seyè, m ka konprann wa de wa, ou rele Dye fidèl, pen, dam nan mande gerizon, ou menm ou di pen, sa vle di Dye de glwa, amèn wi, la guérison, c'est le pain du ciel. La guérison, c'est le pain du ciel. Seyè, mande se pou gen zanj ki desann pou ap distribiye pen. Se pou gen zanj ki desann, o, nou distribiye pen. Seyè, amèn, anvan sware a, anvan tèmine la, nou distribiye pen ba chak moun ki la. Seyè, kèlkeswa nan fason an, e Dye de glwa, nou pwofite okazyon pou n beni estati ekonomik tout moun ki kontribiye, moun ki aletranje ki kontribiye, moun k ap tande nou sou Facebook, Seyè, n beni estati yo, nou mande pou beni. Seyè, gen moun ki bay lajan k p ap travay. O, n mande se pou, o non de Jezi, se pou pòt travay ouvè. Bondye Toupwisan, gen moun ki kite yon pwojè pou l kontribiye la. O, Wa dè wa, ou pa ka gad sa konsa, Seyè, paske Dye de glwa, ou di nan pawòl ou, yon moun ki resevwa sèvitè m an kalite sèvitè, l ap resevwa yon rekonpans. Amèn, sèvitè, si yo resevwa l an kalite de pwofèt, y ap resevwa yon rekonpans pwofetik. Seyè, nou deklare ke atmosfè a beni, gen glwa. Amèn, amèn, amèn. Seyè, ke glwa, ke glwa repann, ke glwa repann. Alelouya. Seyè, amèn, wi. Seyè, pwofite okazyon an. Amèn, wi, pou m chase tout demon. Alelouya. Seyè, Bib la di, wa dè wa, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le lion, sur l'aspe, sur toute la puissance du diable, et que rien ne pourra vous nuire. Seyè, Bib la di, ma parole n'est-elle pas comme un feu, comme un marteau qui brise les rocs? Bib la di, tu as fait de tes serviteurs, amèn, wi, amèn, wi, des feux, des vents et une flamme de feu. Seyè, nou deklare libète pou chak moun ki malad anba demon, gen moun ki malad sou demon sou li. Seyè, alelouya, nou chase tout prensipal ki nan syèl la, e nou degrade tout masonlòj, nou degrade tout nèg, tout wangatè, tout nèg k ap rele demon. Amèn, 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 amèn. Seyè, tout nèg k ap rele demon, nou libere lespri tout nèg ki kaptif. Jan Apot la di, amèn, wi. Seyè, nous amenons toute pensée captive, amèn, wi, à l'obéissance de Christ. Seyè, nou deklare ke atmosfè a polye, nou beni kilikou la, nou beni Chili yo. Seyè, gen moun ki anba dwòg. Seyè Dye, nou deklare libète, ke glwa ou manifeste. Wa dè wa, Senyè dè senyè, e ke glwa ou manifeste. Seyè, Seyè, vin onore pawòl ou aswè a. Paske w di ou se gerizon. Seyè, ou di si nou bwè san w, si nou manje kò w, si nou manje kò w, Dye fidèl, n ap gen lavi k p ap janm fini an. Seyè, m raple m, Dye de glwa, dènyè sware sa, menm jan ou te anonse yon dizyèm plè pou libere pèp Izrayèl la, ou anonse yon dizyèm plè. O, ou fè tou yon anyo, ou fè tou yon anyo, ou fè tou yon anyo. Yo pran san anyo a, yo pase nan lento pòt la. O, m beni lento pòt chak, m beni lento kè chak moun ki la. O, m pase san Jezi a nan lento kè chak payen. Alelouya. O, m beni kè yo, m beni kè yo. Seyè, chak moun ki malad, m pase san sa nan lento kè yo. Paske Bib la di, pandan w pase san nan lento kè yo, gon zanj de destriksyon k pase. Amèn, wi. Li detwi tout ènmi ki te kanpe anfas yo. E Seyè, li anonse lalibète. O Seyè, m mande tout moun ki te mare kay dyab, se pou yo libere. E legliz piye. Legliz pi fò dyab la. Legliz pi ènmi an. Se legliz pi ènmi an. Menm jan lè Izrayèl prale, pandan Izrayèl ap sòti, li piye Ejip. Oh, m piye tout demon, m piye tout demon. Amèn, pandan m piye yo, m pran tout nanm ki te kaptif. M anonse libète, m anonse lavi a tout nanm ki te mouri aswè a. Oh notre Dieu, ke glwa manifeste, ke glwa manifeste, ke glwa manifeste. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alelouya, alelouya. Alelouya! Leve men w anlè konsa. Kriye alelouya! Oh, di louwe Letènèl! Konfese viv lagè.